Se tout komin ki nan Ba Artibonit ke nou menm ASBA ke nou touche yo, se komin sa yo nou anrejistre. Aprè tout konsta ke nou fè, nou wè ke kantite kay ki kraze, kantite kay ki andomaje, kantite jaden ki pèdi, bèf, kochon, kabrit, epi poul ak kodenn, se bèt sa yo, cheval tou, ke nou te anrejistre nan men moun vodouyizan nou yo, nan gwoupman nou yo. Konbyen ekta de tè konsa ki andomaje nan pati zantray la? Bon, nou pa di andomaje prèske, se kraze, se fini, se 275 ekta de tè ki nou jwenn ke nou anrejistre nan 5 komin, tèl ke se komin Petite Rivière, komin Vèrèt, komin Desalin, komin Lestè, avèk komin Senmak. E ki kilti yo t ap fè konsa? Bon, yo fè anpil kilti, tèl ke gen anpil moun ki gentan gen semans zonyon ki seme, gen semans tomat ki seme. Nou se yo menm ki pèdi a? Ki pèdi, piman, e diri a, se li menm, se la grande quantité, se la majorite. Se kilti sa yo tout pèdi. Gen bannann tou, gen manyòk ki pèdi. Donk nou gen 275? Nou gen 275 ekta de tè ki anblave, tankou nou ta di ke ki pèdi. Pa egzanp, pou kay nou gen kraze, nou anrejistre, nou genyen 104 kay nan 5 komin. Nou gen kay ki andomaje, nou gen 46. E lè n avanse pou bèf, nou pèdi 38. Nou genyen kochon, 179. Nou genyen kabrit, 233. Nou genyen cheval, 10. Nou genyen milèt, 2. Nou genyen kodenn, se 156. E poul, se 1013. Sa vle di se bèt sa yo, tout konsta sa yo, lè nou fè yo, nou sòti, sekretarya egzekitif lan sòti, al verifye e tout kote pèt sa yo fèt, epi nou vin anrejistre yo. Lè nou vin anrejistre yo, se la kantite total de chak bèt, de tè, de tout choz yo. E pou rezon sa, si w ta wè dosye a prepare konsa, se pa yon bagay ki fèt o aza, se yon bagay ki fèt, e gen de deplasman ki fèt, e menm kote lè n rive, menm si n nan difikilte, n pito pran pye n mete nan labou pou n rantre, pou n al verifye tout komin yo, pou n wè ki sa k pase, e kòman bagay yo ye lakay yo. E se la ke prezidan sot di w ke gen de moun jiskaprezan ki poko retounen lakay yo, men wi, paske lè moun nan retounen lakay li, ki kote l prale? Se dè zabri pwovizwa ke nou menm, nan plizyè lokalite ki pou yon ti jan pli wo, gen de moun k ap viv toujou, gen de k ap viv ki rete anndan kay moulen, genyen ki rete anndan kèk kote nan peristil, sa vle di ti kote ki pli wo, moun nan ka jwenn kote pou l rete. Gen de moun nan ki pa ka tounen ditou, paske l pa gen yon kote pou l viv. E moun sa l toujou sou mande. E lè sa konsa, e moun sa yo ki lage de bra pandye a, e nou pa wè nou menm tout moun ap plenyen, nou pa wè kisa n pral di, kisa n ap di, kisa n ap fè, paske se refleksyon k ap fèt, e nou poko wè moun ki panse avèk nou menm nan. Nan sans sa a, e nou genyen dosye sa a, nou te deja prepare l, nou anrejistre tout choz, enben, li prepare, e ke nou pa konnen kisa k ka fèt.